Bonjou tout moun, se ti zanmi nou ki retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti verite sou tout ti detay. Ok? Avan menm ke nou kontinye nan videyo a, nou di w mèsi, kòm toujou, pou tout ansyen abòne nou yo, pou tout nifo abòne nou yo, ki te ban nou yon like, ki te ban nou yon grenn abòne, ki te pataje videyo nou yo. E nou gen yon lanmou ki ra pou ou, sa pap pèdi, nou di w rete branche sou chanèl la. Ap vini plis lòt bagay toujou, ok? Se pa anpil bagay, sa nou jis vle pataje avè w maten an, nou jis vle pataje avè w, nan lavi, tout sa w ap fè pran l o serye, ok? Se travay w ap travay, pran travay ou o serye, kit se te avèk moun, kit se te avèk tèt ou, pran l o serye. E ou gen entansyon fè biznis ou, pa jwe nan biznis ou. Pran biznis ou o serye. Paske wè toutotan ou pran biznis ou plis serye, w ap fè plis kòb. Ok? Men toutotan ou pran l pou jwèt, w ap toujou wè biznis se echèk, w ap toujou wè biznis pa bon, w ap toujou wè ke se te yon move esperyans ke ou te antre nan biznis, e poutan se pa konsa ditou. Ou jis pran l pou jwèt. Tout sa w pran pou jwèt, l ap vin jwèt nan men w. Se renmen w ap renmen, renmen o serye. Kit l ap mache, ke l mache o serye. Ke l p ap mache tou, ou kite sa. Paske ou pran l o serye. Ok? Eskize m. Se manje w ap fè, pran l o serye. Pafwa konn gen moun ki nan kwizin nan, l ap fè manje l, li jis pèdi tout tan l nan telefòn, sa w tande a resèt manje boule. Now, m vin di w tout sa w ap fè, fè l o serye. W ap fè edikasyon pitit ou, pran l o serye. Pa di, a m twò renmen pitit mwen, bagay, m p ap sesi, m p ap sela. M pa vle w kraze l tou non. M konnen nou renmen kraze timoun yo pafwa. Tampoco m pa vle nou kraze yo. Men w sipoze pran l o serye. Pale a timoun nan o serye pou l konprann ou, pou l tande w, pou w esplike l reyalite lavi epi pou l pran l o serye tou. Ok? Se tout sa m te gen pou m te di nou jodi a. Se ti zanmi nou, Julie Sarah. E m ap gen chans pou m esplike nou plis de Julissa Sarah a, ki kote l sòti nan yon lòt videyo. Rete branche, ban m yon like, kite yon bèl kòmantè pou mwen, di m sa w panse de verite sou tout ti bagay sa. Epi n ap rewè nan yon lòt videyo. Okrou! Mwen gen yon lanmou ki.